Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a, sa pral depann a kilè nou pral gade ti videyo sa. Jodi a, mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou, pou moun ki bezwen pèdi pwa yo. Resèt sa, nou pral fè l avèk avwàn. Se yon resèt ki senp e ki trè fasil. Kisa n ap bezwen? N ap bezwen avwàn, n ap bezwen yon kantite avwàn, yon kantite avwàn pou nou prepare yon vè ji avwàn. N ap mete dlo ladan l, n ap kite l byen blende. Blende pandan 5 a 10 minit pou li kapab byen blende. Answit, w ap mete l nan vè lan, epi w ap bwè l, tou senpleman. Men atansyon, ji avwàn sa, l ap ranplase youn nan manje yo. Ou konnen gen dejene, dine, soupe. Donk, w ap leve nan maten, ou bwè vè ji avwàn sa, ou pa bezwen ajoute ni sik, ni siwo myèl ladan li. Donk, se ji avwàn sa w ap manje, w ap bwè sèlman pou matine a. Answit, dan laprèmidi, ou gen dwa manje yon salad. Youn nan salad sa yo ke mwen montre deja, kòman ou prepare yon salad pou w kapab pèdi pwa. Answit, dan la sware, ou gen dwa chwazi manje yon fwi, yon pòm, yon zoranj, kèlkeswa fwi ou santi ou renmen an, epi ki ap ede w pèdi pwa tou, ou manje yon fwi epi ou fin manje. Raple w ke pou w kapab pèdi pwa, fòk ou gen anpil volonte, sa mande anpil sakrifis. E si ou swiv a la lettre eksplikasyon yo, rejim alimantè ke m ap ban nou yo, mwen garanti w, nan trè pe de tan, w ap kòmanse satisfè de rezilta pèt de pwa yo. Sitou, pa bliye fè spò regilyèman chak jou nan menm lè a pou w kapab jwenn yon meyè rezilta. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite kòmantè. N ap wè nan.